Dimitri Vorbe te di, rapè frekan, talè yo pral dis, yo pral dat. Men si w pale de rapè konsa, Izolan e konpa l chante, rasin li chante, Twoubadou. Bon, te, ou siyen Izolan. Bon, ou konnen rapè frekan konsa epi w ap siyen rapè. Se la nèg yo pral pa konprann mwen, men pi devan yo pral ban m rezon. Dimitri chache moman, men rapè frekan, men nou pa vòlè, nou pa kraze peyi. Nou pale pou peyi chanje. Nou pa pwone blakawout lè w gen posiblite pou bay leta nan men w pou w ap jere mal. Mwen m mouri m santi deja, e fantom m rele wi, m pa pè pyès nèg. Ou wè depi w di rap Gandhi, ou fè tout plim sou po m leve menm madanm mwen. Depi l di l pa konprann yon mizik rap, m di bòt ou pa konn anyen nan mizik pa foure bouch ou nan bagay rap. Dimitri pa ka pale de rapè frekan. Bon wi nou frekan paske nou pa masisi, nou pa visye, nou pa vòlè. E konsa yo te konn gade nou, but nou pa vòlè. Nou jere tèt nou. Men poukisa ou ta aplodi Fantom? Ou bat bravo. Ou renmen Fantom mwen challenge. Bon, ou pa challenge mwen. Bon, ou konnen mwen challenge. Ou ap fè biznis. Ou se sponsor. Ou gen moun ki anfas ou pou challenge. Pran Fantom paske ou konnen l renmen challenge, li ka delivre. Poukisa ou pa pran l? Poukisa lè w te envite, ou di m chèk pare pou album pwen final, lè m vini ou fè sekretè w pale avè m, ou di m, e, m p ap ka resevwa w jodi a, chèk la pa fre prè ankò. Poukisa sponsor? Poukisa lè album pwen final t ap sòti apre boule m nan? Ou te fè rele m di m chèk pare lè m vini ou pa resevwa m ou fè sekretè w resevwa m. E mesye Fantom vous savez quoi? E le chèque n'est pas encore prêt. Et on n'a pas le budget. Lè w di m sa, kisa l ye? Kounye a w ap pale de rapè. Mezanmi, ouvè je nou. Rapè ka frekan. Rapè frekan, via sitiyasyon ou prezante l la. Menm jan ak Carel, m pa gen okenn pwoblèm ak Carel, li te eseye disrespect rap kreyòl, epi m montre l ke sa pa janm fèt ankò depi m la. E nenpòt lòt rapè ka fè l. Nou ka pa gen posiblite a. Ou bay yon atis etranje, Davido, Kalash ki gen anpil talan. Nèg sa yo gen talan, wi, respè. 84 mil, 100 mil. Men mwen Mazong, m fè sa m fè a. Nan istwa mizik, sa pa janm fèt. Sa yo rele showbiz la. Atik Kalzong, gras a Abdias Laguerre, Lux TV, Gandhi. Ou bliye dènye lè m rive a, se yo k al achte yon siga ban mwen paske m pa t gen kòb pou m achte siga a. Ou bliye lè son an rive pou peye, se madanm mwen ki al sou kont pitit mwen pran 200 dola ameriken pou l peye son an. Pandan lè m te rele sponsor yo, yo di yo pa nan bagay rap, sitou pou Fantom nan. Kounye a Dimitri pa ka pale. Yep, yep, yep. Mwen m ap pale, m ap pale. Dimitri pa ka pale de rap, ki rapè k frekan. Izolan pa yon chantè konpa, li pa yon chantè rasin. Poukisa Izolan pa frekan? Kòman l pa frekan? Izolan pi frekan ke tout moun, Izolan awogan. Pa gon nèg barikad, yon nèg rap ki pa frekan. M konn sa m pral di la. Gen de se de moun lè wè Gandhi kite m degaje, Gandhi kite m, wè premye fwa m pale, kite m pale. Kite m pale, m vle pale aswè a. Kite m pale. Moun ki anba live yo pap konprann. Sa nou fè a, rekò nou bay la se fanatik rap kreyòl ki bay li. Se rapè, se Topiyès ki ripòs, se Pretcha ki ripòs, se Wendy ki ripòs, se Blaze One. Dimitri vin aplodi lè manje fin pare vin ak bòl li pou l di Fantom renmen challenge pou l pwouve w nan spò. Dimitri pa pale de rapè konsa tande piti. Jere bagay kouran avèk leta w ap vòlè kouran bay blackout kraze peyi envesti kòb nan mouda fo politisyen pou kraze peyi paske se nou menm boujwa sa yo ki pa kwè nan moun. Nou pa kwè nan geto nou plis bay moun zam kenbe nan men yo ke n ba yo kòb pou yo envesti nan tèt yo pou yo montre kiyès yo ye.